Bonjou, bonswa, makomè, monkonpè m yo, èske sa va, èske sa va? Nou menm pa bò isi, nou anfòm, nou trè byen gras a Dye. Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve, se yon favè Bondye fè nou, nou pa kouche sou kabann lopital. Jodi a, m akonpanye avèk madanm mwen, li pa salye non. Bonswa, bonswa, Marata Sèvis, Bondye beni nou, kouman nou ye, nou trè byen? Ya, videyo jodi an nou pote an se verite anvan le maryaj. Pa bliye nou te pale de ekonomi jou pase yo. E jodi an n ap pral pale de verite anvan le maryaj. Ya, ou menm ki fèk moute sou chanèl la, ou bezwen abòne, pa gen pwoblèm, m pral montre w kijan pou fè. Gade avè m. Nou pral pale de verite anvan le maryaj, ok? Hoy vamos a hablar, aprender la verdad antes de casarse. ¿Qué piensan ustedes sobre eso, Maranatha Service? Ya, madanm nan mande m ke sa m panse de verite anvan le maryaj, ok? Pa bliye, nou menm ki pral marye, kit fi, kit gason, bay verite. Lè n bay de verite, ou menm ki te gentan gon bagay ki te pase w, ki te pèsonèl a ou menm avèk Bondye, ou va jwenn verite sa a. Si w konnen, si ou ka bay li, bay li. Ou pa ka bay li tou, donk se pèsonèl a ou menm. Men si w konnen yon bagay ki gen 5, 6, 8 moun, 10 moun, 20 moun ki te konnen l, bay nèg la verite. Si se pou ou li te ye, l ap rete, men si pa pou ou li ye, li prale. Olye ou kenbe sekrè a, lè w fin marye, se apre nèg la vin konn verite a, l ap ba w pwoblèm nan kay, l ap joure w, e gen gason ki konn joure. Ou ka konprann sa m pral di nou la. La a, ou ka gen pwoblèm pou tout vi w, w ap di w te regrèt ou te marye. Pito 50 fiyanse kraze, yon maryaj pa kraze. E pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki sen. Pale avè moun li te ye a. Tout moun ap fè efò. Ou te ka gon erè ki te ka pase w. Just pran moun nan, mete l chita, ou pale avè l, ou ba l verite. Ou ba l tout verite, kit fi kit gason, ou ba l verite. Ou menm gason ki gen yon pitit, pitit pa yon dezodone yo di l, m pa konnen. Ok. Ou gon pitit, se yon fyète li ye, se yon gras, se yon benediksyon sot nan syèl li ye, lèzòm pa gen, pa ka fè pitit, se Bondye ki bay pitit. Ou gon fanm ansent, ou gentan gon pitit deja, di fi a ke ou gon timoun. Li kite w, ki mele w li kite w, w ap jwenn lòt fi k ap pran w. Paske lè w bay verite a, li pi bèl. Pito moun nan kite w pou yon verite olye l kite w pou manti. Ha, se yon bagay ki dous li ye. E pou sela ke nou vle, nou menm Matin Sèvis, nou vle pale avèk nou pou nou pale verite anvan nou marye. Verite, sa ou renmen pou moun, pou yon moun ta fè w, mwen fè l pou moun nan dabò. Ok? Premyèman, gon verite ou ka bay. Ou menm fi a, ou konnen ou renmen fè bagay. Di nèg la sa. Ki bon pwoblèm. Se fiti mari w li ye. Di l ou renmen fè bagay. Malgre moun legliz nou ye, ou ka di nèg wa, nèg la pa gen relasyon avè w, ou kenbe, m konnen w kenbe. Men w pral marye, di moun nan verite. Di moun nan w renmen fè bagay, ou renmen pran kabann. Whatever, bay moun nan verite, paske pa bliye, se mari w li pral ye. Ou pral avè l jiska lamò. Moun sa pa gen anyen ou pral sere. Mwen kwè pou fè 50 pitit, pitit yo pral fè fwaye yo. Ou menm w ap rete avèk nèg la, w ap rete ak fanm nan. Ba l verite. Ou menm ki konnen ou gen yon pwoblèm nan choz ou, nan sa Bondye ba ou a, nan sa w bèbè, al lopital. Di nèg la sa anvan w marye, fè tchekòp lopital, e kontwole l. Ou konnen li gon pwoblèm, ou konnen sa k bagay li a, ou konn pwoblèm li genyen an. Anvan w rive nan marye, lè w nan fwaye a pou w ap di nèg la ke ou konnen m gon pwoblèm nan bouboun mwen, m gon pwoblèm nan sa. Non! Ou pa sipoze fè l. Ou te konn sa depi anvan w marye. Ba l verite a. Oswa si w ka ba l verite a, tou kòmanse al lopital, al fè tchekòp, al lopital, al kontwole sante a, al kontwole l. Se pa lè w fin marye a moun nan w ap bay moun nan chay kòmsi w konprann lè w fin marye a pwoblèm nan vini manti ou te genyen l deja. Verite li bon pou di. On egzanp madam Samson. Bueno pou mwen la verite se si w pa matmwazèl fò w di w pa matmwazèl. Gen fi ki pa matmwazèl li di wi m se matmwazèl epi lè jou a rive gran jou a rive waw ou wè lè gwo jou sa rive se yon bagay inesplikab. Fò w di la verite. Ou te imajina? Kon tout te pas. Sa te koupe pawòl. Lè l di w ou pa matmwazèl, ou pa tifi, ou konprann, li konsa l pale. Ou pa tifi, kòmsi lè ou pa tifi, ou pèdi deja. Ba li bagay la klè. Ok? Mwen kontinye chérie. Que tú piensas que tú no eres señorita? Tú eres una mujer hecha y derecha. Entonces tú encuentras un hombre que tú puedes casarse y tú le hablas mentira. Eso no es justo. Porque a veces tú piensas que a Dios que tú estás mintiendo, tú estás mintiendo a ti mismo, no al hombre, ¿comprende? Igual para el caballero, para el hombre. El hombre, si tú tienes algún problema, alguno que tú no funciona bien, no se te para bien, ¿comprende? Tú tienes que decirlo, porque es legal, porque si tú, Dios te puso esa mujer en tu vida para casarse, es mejor decirle la verdad, ¿comprende? Porque no después de casarse, la mujer va a saber que eso no funciona, que eso no se para, ¿comprende? Hay que avisarle si tienen que ir para el médico, para chequearse. La verdad, eso es lo más importante. Uno se siente libre, ¿comprende? ¿Qué tú piensas en eso? Sa e madanm nan di an, e a manti, gen nèg ki pa make kanpe. E madanm nan sot di la, gen nèg ki make kanpe. Ou menm ki konnen ou gen pwoblèm sa, chache wè doktè, chache wè medsen fè, y ap rezoud pwoblèm nan pou paske gen fi, li renmen sèvis. Waw! Sa di lè w fèt marye baz, fi ap di w met nan lestoma. Bon mwen papi. Men pou ba li a, fò w ka kanpe, fò w ka djanm, mwen di madanm nan sot di an. Fò w ka anfòm, anfòm, eskize m di anfòm. Fò w ka anfòm pou w ka fonksyone, pou w ka bay sèvis. E ou menm gason an, ou konn dèske levanjil ou ye, ou pa, nou pa ko rantre nan relasyon, fè bagay avèk mennaj ou. Di fi a, bagay la piti, oswa li gwo. Fè foto, ou ka fè foto la yon bout chòt, ou voye bay fi a. Ou mete yon bout chòt ki bagay, sa pa gen strip sou ou, ou fè bagay la fè ti jan move, ou fè foto a voye ba li. Pou l gentan wè, men sa l gen nan men l. Si l piti, si l gwo, li gentan konnen sa l gen nan men l. E pa lè l pral nan ligne de miel la, lè l rive, li wè bagay la te piti. Li di, waw, sa sa ye la? Li p ap di w sa, men anndan kè l l ap di, waw, m te konnen li te pou yon bagay. Ou wè sa m di w la wi? Se sa k fè l pa bon pou achte chat nan makout. Ou sipoze konnen kò moun nan, kòk la. Lè w bagay li kòk, e nèg ou a ki pral kouche sou kabann avè w la sipoze konnen pati sa, kijan l ye. Ok? Ou menm fi a tou, nèg la sipoze konnen kijan bagay la ye. Si w gen pwoblèm nan bouboun ou, al lopital. Nèg la, monchè, ou gen bagay la piti, di mari, mennaj lan, bagay la piti, l pa gwo. Si moun nan vle l vle l pa vle l ap kite w adonkiyè paske ou ba l verite. Paske anpil fwaye kraze, fi yo toujou di ke nèg la pa ka satisfè yo paske bagay la piti. Paske yo pa konn abitye pou bagay piti sa yo. Sa vle di verite anvan le maryaj se trè enpòtan. Kisa w panse madam Odile? Mwen menm, kisa m panse nan sa? Lè w ap mande Bondye yon bagay, Bondye p ap janm ba w move bagay, m kwè. Bondye ap ba w bon bagay, men se pou w priye, san lapriyè nou pa anyen, konprann byen. Men fò se pou n priye, fò toujou di laverite, kijan w ye, kijan w santi w ye, kisa ki te rive w lè w te jenès, konprann byen, paske lè w jenès, w ap jwi vi w, konprann byen. Kounye a lè w vle fè yon fwaye, ou vle di a di ke basta, ou vle rete poze avè yon sèl mesye, konprann bagay ap difisil, nou konn sa. Men laverite a li pi bon, li pi bon. Epi lè Bondye ba w yon bagay, waw, Bondye ba w yon bagay inesplikab, Bondye ba w yon bagay ki ka ba w bon sèvis, waw, remèsye sa ki bò kote m nan, si m ta di w, men se sèl Bondye ki konnen. Yeah, li bon lè w pale verite, paske nan verite, se la ki gen fwaye, se la ki gen sa k rele moun nan fè w konfyans, ya, konfyans. Lè moun nan fè w konfyans, moun nan di men m kwè nan madanm mwen, m kwè nan mennaj mwen. Oswa m kwè nan fiti mari m, oswa fiti madanm mwen, m kwè ladan l. Sa k fè sa? Pou verite. Kit moun pale, kit moun pa pale, bay nèg la verite, oswa bay fi a verite, l ap bon nan fwaye w. Maryaj bèl, se vre, men pa bliye nan kay la, ou ka bay tout manti, men depi w rive nan kay la baz, lè w kòmanse fè lanmou, ou kòmanse ap depale, w ap bay verite, kwè m si w vle, se rete w ap rete wè mari w al pran lòt fanm deyò. Li pa di l bouzen, mari w pa bouzen, e ou k fè l bouzen. Fi a pral pran lòt nèg deyò, w ap di fi a pa bon, men non se ou k fè sa. M ap ban nou egzanp ki klè, m gon zanmi mwen, ki Chili, li marye Ayiti a yon fi. Men li di chak fwa, yo te legliz, yo pa t nan relasyon, yo just legliz, yo kenbe respè yo, yo pa nan fè bagay. Lè li fin rive, li fin marye nan ligne de miel la, chak fwa li, pandan ligne de miel la, chak fwa l ap fè bagay a mennaj li, a madanm ni, limyè etenn. Li konnen kòm fi a ka wont li, kòm li fèk ap kòmanse fè bagay yo. Lè yo rive lakay ankò, men kout baton an, limyè etenn. Misye pa konprann sa k ap pase. On lè misye limen limyè a. Li kòmanse fè lanmou avèk madanm li. Kòmanse souse kò madanm li depi anlè desann. Lè li rive anba vant madanm li, li wè yon tras ki pase. Li di, cheri, kisa sa ye la a? She etone. E lè fi a pantan, li sezi, pa t panse nèg la t ap bagay, so li di nèg la li te fè yon timoun, timoun nan mouri. Li te fè sezaryèn. Yo konnen Ayiti se lòt kote, te ka fè l, li te ka pa menm parèt menm. Ayiti kounye a yo lè moun yo fè sezaryèn, se kòmsi rache yo rache moun nan. Lè ke misye di sa, sa lè l di wi li te fè yon timoun, timoun nan mouri. Li pa t bay nèg la verite. Nèg la pa di l anyen, nèg la sanble kòb li, li jete l Chili, li rive Chili, li kite fi a Ayiti, li kite avè l, li rive Chili, li pran lòt fi, li marye, li gen 3 timoun kounye a. Poukisa? Pou yon manti. Fi a ret Ayiti, sa fi a fè, li tounen kay paran l. E sitou nèg la di li potko fè kay. Ou wè mizè yon fi lè w ap bay manti, ou wè mizè yon gason lè l ap bay manti, gen anpil malè ki ka rive. Se pou sela, fanatik Madan Sèvis mwen yo, nou la pou nou ede. Nou la pou nou pale avèk nou, sa nou te sibi, swa sa nou te viv, nou vle pale avèk nou. Nou menm ki pral marye jèn yo, pran sa an konsiderasyon, bay verite. Whatever, bay verite. Patnè sa ki kite madanm ni Ayiti, li kite avèl, li vin isi, li marye a yon lòt fi, li gen 3 timoun, se paske fi a te ba l manti. Li te fè yon sezaryèn, pitit la te mouri se vre, men mak la te rete. Imajine nou, nan ki sitiyasyon fi sa ye. Nan ki sitiyasyon nèg sa ye. Tou pa fè fanm konfyans jan w panse a. Verite bon pou di, il faut dire la vérité. Byen ke l ap boule, li fè mal, di verite. Nan verite a, moun nan ou bay verite, moun nan ka kriye pou 3 segonn, apre l bliye l, li kontinye viv avè w. La verdad es más importante en la vida, porque con la verdad, ay, el matrimonio se lleva bien, el matrimonio, o como te digo, también hay que tener esperanza para que Dios te consiga una nueva mujer, un nuevo esposo, pero también la verdad, lo más importante, ¿sabes? La verdad libera el cuerpo, relaja el cuerpo. Cuando tú dices la verdad a tu mamá o a tu esposo, tu futuro esposo, que tú te vas a casar, eso es lo más importante en la vida. Para mí, yo tuve un, ¿cómo te digo? Algo en mi vida que me sucedió. Pero la verdad, lo más importante. Tú ves que estoy aquí con mi esposo, con lucha, luchando, tener mucha paciencia y decir la verdad, lo más importante, para que un matrimonio dura 100 años, no sé si 100 años, 70 años, se puede llegar 15 años, pero hay que decir lo más importante, la verdad, la verdad, la verdad, eso es lo más importante. Bendiciones. E nou menm ankò, ki yon verite ankò, ou menm ki pral marye avèk yon fi, oswa avèk yon nèg, ou gen ti frè, ou konnen ou pral pran ti frè met dèyè w lè w fin marye, ba l verite. Si moun nan di w wi, l ap di w wi, si l di w non, l ap di w non. Si w wè l di w non, pa gen dwa pran ti frè w, ti sè w vin nan mède l lakay li, pa fache. Pa bliye Bib la di ke, nou gade nan Jenèz 2 vèsè 24, li di fi, nèg la ap kite paran l, l al viv avèk madanm nan, madanm nan ap kite fanmi l tou, l al viv avèk nèg la. Sa vle di pa, Bib la di kote fi a pral viv avèk mari l avèk yon chidèl. Lè m di tchi a avèk yon sèk frè, ti sè, m pa konn ti nyè, ti gwo nyè, m pa konnen. So, I don't know. Sèl bagay m ap di nou ki enpòtan nan fwaye nou, bay verite. Se pa lè w fin marye a pou w di ti frè w la t ap vin ret avè w, ti sè w la t ap vin ret avè w, swa manman w ap vini. Men si w pa t marye. Si w pa t marye. So, gen anpil fwa fwaye kraze tou, e nasyon, e moun sa yo kraze. Fwaye, fanmi sa yo kraze. Kòm m gen pou m rive sou yo, ou konprann, se yo tann pa sou yo, lè m rive sou yo n ap pale. Men sèl bagay bay verite. Ki mele w, moun nan di w pa vle. Men di moun nan m ap vin a yon moun. Bay verite. Pou w viv yon vi nòmal, pou w santi w fyè de mari w, de madanm ou, bay ke lo verite a, pale verite anvan le maryaj. W ap viv yon vi nòmal. Ou pa konn fè manje. Di cheri, m pa konn fè manje. Yon bagay ki senp, lè m cheri madanm mwen te vin lakay mwen, lè m potko marye, m te renmen. M di cheri, m vle manje yon mayi moulen. Mayi, m pa konn jan yo di l la. Sa madanm mwen fè, li di cheri, m pa konn fè l non, men m pral eseye. Baz, zanmi m yo, makomè m yo, madanm sa ban m yon mayi moulen. Waw! Mayi sa, grenn nan kòmsi tou an kè. Men m manje l. M te fòse pran 2 kiyè a, li te di m ke li pa konnen l. Apre m moutre l. Ou wè kounye a si m pa leve pye m, li pi fò pase m. Paske li te ban m verite. Ya lè m fin marye la, m di cheri m bezwen kwit yon, m bezwen manje mayi, l al ban m yon mayi kòmsi kanpe anlè ki pa kwit. M t ap joure avè l, m t ap di l sa l t ap fè, ou konprann? Li pa sipoze konnen. Ou menm ki poko aprann fè, konn fè manje, ou gen 6 mwa w ap prepare maryaj ou. Ou ka pran nan 6 mwa, ou pran 2 mwa ladan, mwa edmi. aprann fè manje, aprann netwaye, siye kay. Ok? Siye kay, retire fil arenyen nan kwen an, li enpòtan. Li enpòtan. Se sa ki rele verite. Paske si w pa konn fè manje, w pa ka di nèg la wi m konn fè manje, w ap prepare maryaj, ou pa konn anyen nan anyen. Lè nèg la vini, vin marye avè w, ou ba l yon manje sale avèk zanmi l, ou fè l wont, ou di w konn fè manje. Li p ap kite w. Okontrè, nèg la ap di w, men cheri, al nan kou kwizin. Ou menm tou, fanm ou ye entèlijan, si 6 mwa, 8 mwa anvan le maryaj, sa w sipoze fè, li te di manman, semèn sa, timoun yo pa bay pwoblèm ti frè ti sè yo, m ap fè manje. Fè 2, fè 1 mwa edmi w ap fè manje, w ap abitye. W ap konn ki fòs sèl pou w mete. Aprann fè manje, aprann siye, aprann pa, m pa konn, pa rele pase. Ou wè moun nan mete yon chemiz, li gen 50 eskanp. Ou pa konn pase. Pa kouri ap fè makiyaj, fè radòt, pou prepare vizaj ou, ou pa konn fè bagay sa yo. Aprann fè yo pandan 6 mwa a. Pandan w ap prepare maryaj ou, w ap prepare tout bagay nan maryaj, w ap prepare aprann pase a, ou konprann, aprann fè yon ti ze, ou konprann, aprann. Wi, yon fi k t ap fè yon ze, li met sèl nan ze a, li la pito se vre. Li met sèl ladan l. Sa ke pa fòt li pa konnen l. Mezanmi, fanatik mal sèvis yo. Silvouplè. Please. Silvouplè. Aprann. Pandan 6 mwa w gen devan w nan, 8 mwa w gen devan w nan, gen bagay w ap ka aprann, gen bagay w ap ka fè. Kòmsi fè makiyaj, fè shanpwan, met nan vizaj, fè vizaj ou fre, pa rete nan anyen. Sa k plis enpòtan, prepare w pou demen si Dye vle lè mari w vin a yon zanmi nan kay la, ou prezante l yon manje. Ou prezante l kijan pou ranje yon tab. Ou prezante yon jan kay ou pwòp, jan kay ou ye. Zanmi w ap felisite mari w. Men w sipoze konnen. Si w pa konnen, pandan w gen 6 mwa, 8 mwa anvan w marye, aprann. Fò n bon mwen. Pa bliye, se te zanmi pa w, Malala Sèvis ki lakay ou jodi an. Waw. M di m ta fè tan pale avè l men m pa ka fè videyo a long, nou oblije kanpe la. Paske pa bliye nou te pale de ekonomi nan verite anvan le maryaj. Apre lòt videyo nou pral pale de lòt bagay, sa nou pral antre nan manman penba ki se fanmi k ap kraze fwaye. Ou konprann sa m vle di w? Tout sa se anvan le maryaj pou prepare tout bagay sa. Pou arive w nan maryaj ou nan fwaye w. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn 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 semèn dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse, à la prochaine nan yon lòt videyo, jan nou wèl la.